Sòm 9. Mèsi pou jistis ou, Senyè. N ap fè lwanj ou ak tout kè nou. Senyè, n ap rakonte tout bèl mèvèy ou yo. Se ou menm k ap fè nou chante. Se ou menm k ap fè kè nou kontan. Bondye ki anwo nan syèl la, n ap chante lwanj ou. Parèt ou parèt, tout lènmi nou yo fè bak. Yo pran tranble, yo tonbe, yo kouri. Tankou yon jij ki san patipri, ou chita sou fotèy ou, ou fè nou jistis, ou defann koz nou. Ou regle moun lòt nasyon yo, ou detwi mechan yo, ou efase non yo nèt pou tout tan. Pa gen lènmi ankò, yo fini nèt, ata lavil yo, ou vide yo atè. Pa gen anyen pou fè moun chonje yo ankò. Men Senyè a, se wa li ye pou tout tan. Li mete fotèy li la pou l fè jistis. Li gouvène tout bagay avèk jistis. Li jije tout moun san patipri. Moun y ap peze yo, se bò kote Senyè a yo jwenn pwoteksyon. Se la yo jwenn kote pou yo kache lè yo nan tray. Moun ki konnen ou, Senyè, y ap mete konfyans yo nan ou, paske ou pa lage moun k ap chache ou yo. Ann fè lwanj Senyè a k ap gouvène sou mòn Siyon an. Ann fè tout nasyon yo konnen sa li te fè. Bondye, sonje jan, Bondye, sonje moun k ap soufri yo. Li pa bliye rèl malere yo. Li pini moun ki fè yo mal. Gen pitye pou nou, Senyè. Gade nan ki mizè moun ki rayi nou yo mete nou. Sove nou. Pa kite nou mouri, Senyè, pou n ka kanpe devan moun lavil Jerizalèm yo, pou n di yo poukisa n ap fè lwanj ou. N ap kontan nèt paske w te delivre nou. Moun lòt nasyon yo fouye yon gwo twou, se yo menm ki tonbe ladan li. Yo tann yon pèlen, se pye yo ki pran ladan li. Senyè a fè yo konnen ki moun li ye. Li jije yo san patipri. Sa mechan yo fè a tounen kont yo. Tout mechan yo gen pou mouri. Tout moun ki bliye gen Bondye gen pou mouri tou. Se pa tout tan yo ka bliye moun ki nan mizè. Se pa tout tan yo ka wete espwa moun ki nan lafliksyon. Leve non, Senyè, pa kite lèzòm genyen batay la. Leve non, Senyè, pa kite lèzòm genyen batay la. Leve non, Senyè, pa kite lèzòm genyen batay la sou legliz Viktwa. Mennen moun lòt nasyon yo vin jije devan w. Fè kè yo kase, Senyè. Fè yo konnen se moun ase yo ye. Senyè, fè yo konnen se moun ase yo ye. Amèn.